Area News, tout nouvèl, aktyalite, editoryal, nasyonal e entènasyonal sont là. Area News. Madam, mesye, nou efektivman nan komin Aken. Jan n ap gade l la, se ke prezidan an ki vini avèk materyèl lou sa yo ke n ap gade a, k ap fouye yon pi. Donk, pou kapab soulaje a chak abitan, travayè agrikilti ki nan zòn Aken, nan komin Aken, byen antandi. Donk, pou kapab amelyore kondisyon plantasyon yo, wozaj, tout sa. Donk, prezidan an plas la, son ekselans Jovenel Moïse, nan tout entegralite l, chwazi bay glwa sa a avèk tout Akinwa yo, sitou abitan yo, travayè yo, agrikiltè yo, kiltivatè yo, bon, nou site tout pou nou kapab di w efektivman. Donk, prezidan an li menm, li chwazi volontèman debake nan komin Aken avèk tout sòt de materyèl sa yo ke nou kapab ap gade la a, pou kapab pote yon soulajman e pote yon solisyon avèk kesyon agrikilti nan peyi Dayiti. Fòk nou pa bliye ke travay sa yo, se tout peyi a, tout peyi a nèt k ap bezwen yo. Pa egzanp, nou konnen genyen Jeremi, genyen Okay, genyen Latibonit, epi genyen Okap, genyen Pòdepè, e nou gen Mòl Sen Nikola, se kote k bay anpil manje nan peyi Dayiti, e pou nou pa bliye depatman de Nip, espesyalman a Baradè. Bon, se prèske yon vil prèske abandone, yo sèlman pale de vil de Miragwàn, men yo kite vil de Baradè, ki se yon kote ki bay anpil bagay, fon tòti, epi nou genyen lazil, tou sa. Donk, k ap bezwen jan de bagay sa tou. E pa bliye, nou gen yon komin nan Baradè ki rele Plezans, se yon kote ki te konn bay anpil diri, men ki te manke osi jan de bagay sa yo pou moun yo te kapab jwenn dlo pou awoze jaden yo. E nou panse ke gouvèneman an ap travay, e menm kan se pa menm gouvèneman sa ki ta fè l, men m panse ke lòt gouvèneman ki pral gen pou ranplase a pral kapab wè egzakteman sa yon popilasyon ap gen bezwen pou yo kapab jwenn yon soulajman. Donk, jan n ap gade a la, se yon seri de materyèl sa yo ke gouvèneman an li menm li debake nan tè akinwaz pou l kapab pote yon soulajman avèk yon pwi ke l ap fouye pou moun yo kapab ap jwenn dlo pou awoze jaden yo kòrèkteman. Donk, yon bòn varyete dabitan nan zòn nan, anfèt, manifeste mekontantman yo atravè aktivite sa a, atravè pyon sa a ke prezidan an li menm li poze pou chak grenn abitan sa yo, donk ki pral itilize, pral fè elvaj, tou sa. Paske pa bliye, nou gon sitiyasyon delvaj ki parèt enpe terib tou anndan peyi Dayiti. E pwi sa a osi, li pral sèvi tou pou elvaj yo, li pral sèvi tou pou nou kapab pote anpil atansyon, pou nou pote anpil presizyon nan domèn elvaj ann Ayiti. Bon, se pa yon pwi sèlman k pral itilize pou nou plante diri, pou nou plante mayi, plante pwa, men anpil lòt bagay pral jwenn yon lòt eta de benefis ladan yo. Pa bliye ke nou bezwen vrèman pou nou plante pyebwa ki pou rale nèj pou lapli kapab tonbe, men nou bezwen pwi tou, paske nan sezon solèy yo, n ap bezwen pwi yo pou nou kapab kiltive. Donk, prezidan an li menm, atravè gouvènans li, te jije nesesè pou l te arive jwenn pèp la efektivman avèk sa ke l te pwomèt yo a nan lòd ke l te pwomèt yo a. Pa bliye, rete branche, Area News.